Senatè pouri. M pa konn si Pan Chèf t ap fè w avèg konsa non. Men jodi a m wè Pan Chèf fè w avèg. Jodi a depi m ka wè ou ka konstate ke pou fè plezi oubyen pou ka kontinye fè kòb avè Boulos, avè Dimitri Vob, m wè w kanpe ouvè gagann ou nan tout radyo, kon fin kite kabrit fin pase, se lè a w ap rele bare vòlè. Donk, jodi a m wè se ou k kanpe nan tout radyo k ap di prezidan te gen 150 IRGPN, w ap bay efektif. Kounye a se ou k responsab sekirite Palè Nasyonal. E dè djòb sa yo, dè djòb sa yo ye kounye a pou ka al fè koudeta. Pou ka prepare koudeta menm jan w t ap prepare koudeta kont Jean Bertrand Aristide an 2002 ki fè l te kouri dèyè w, ou te pran egzil pou Kanada. Nou konn afè w pouri. Paske w pa yon nèg ki twò safe. Nou konn afè w. Paske ou mele nan tout zak. Ou tiye moun, ou gang, ou apiye gang, w ap sipòte gang, w ap moneye gang pou ka vin pi gang. E ou gon doktora an gang. Donk jodi a nou ka konprann gen de bagay ki iriditè lakay ou, donk son bagay ki de sanw, lap difisil pou kite. Men, map toujou ankò redi moun Bayonè pou yo pran nòt. Pou yo pran nòt e basen tou veye zo nou wi, paske se bouch li k tranble. Konprann? Se bouch li ki tranble ki fè ou wè li tonbe sou Bayonè. Espere nan jou k ap vini yo, lè prezidan ap gen pou l fè rad mare nan vil la ankò, misye ap gen pou devwa pou l di moun Basen. Kòm se de pi grand seksyon ki genyen nan vil Gonayiv, donk, e de pi grand seksyon ki gen nan komin Gonayiv, donk nou mèt tann. Jodi a, m pa panse ke ti pàn pouvwa sa a, ti foli pouvwa sa a ou genyen an, antanke ansyen senatè, pou ke jodi a, pou tout bagay ki negatif ta dwe pozitif pou ou. Pou tout bagay ki pozitif vin negatif pou ou. Kounye a, pàn pouvwa fè w alanvè. Pàn pouvwa fè ke w pèdi tout bon sans ou. O! Monchè, ou konn ou fèzè anpil. Ou fèzè. M pa t konn si w fèzè konsa non, ou fèzè anpil. Men, ou ka di pèp la kilè w ap kite fèzè, kilè w ap kite malfektè, kilè w ap kite gang, kilè w ap kite piyajè. Kounye a w kanpe, ou di konsa o wi, e se vil Gonayiv anti. Anti kiyès? Vil Gonayiv anti w paske se ou ki te vòlè lajan konplèks la. Paske pa bliye konplèks Gonayiv la, se la wi premye pyè sou kouzon w Gérard Latortue. Hein? Se la premye pyè la depoze wi nan Gonayiv. Ou bliye? Mètdam, aksyonè. Ou bliye? Premye pyè la wi, tout lòt kote fini sof pa Gonayiv la wi. Ou te bay pwoblèm siman. E kòmsi siman ki pou te fè konplèks Gonayiv la se yon siman espesyal. Siman k fè lòt kote yo, yo pa t espesyal non. Oh! Ou fèzè, depi lontan ou fèzè, m konn sa. Men, gon bagay ou pa konprann tou. Gon bagay ou pa konprann. M vle w konprann. Wadly Mito ap pale avè w, m vle w konprann. Ay nou pa ka pè w isit. Ou mete moun nan yon sitiyasyon pou fè moun pè. Mwen m pa konn pè nèg mwen menm. E nèg Gonayiv m ye, ou menm ou gon ti bò Dedin. Ou gon ti san mele. Ou konprann? Donk ou pa ka fè bon moun. Men pou jan moun Dedin gen tèt ansanm. Depi yon frè pati, yon sè pati, tout fanmi an, dayè se yon fanmi wi k pati. Yonn antre lòt. Bon men ou gèlè pa konsa menm. Paske ou menm ou renmen tout pou ou. Jodi a pou wap di m ou renmen Gonayiv, kot konplèks la? Wap di ou renmen Gonayiv, kot konplèks la? Hein? Ou menm ki bay konplèks la reta paske ou pran fè konplèks la pou te kapab fè amiral Killick pi solid. Amiral pèp la wi li papa. Nan jou kap vini yo la amiral pèp la wi, si w pa poze w. Pandan prezidan ap tape w sou do men. Pandan lajistis pral tape w sou do men, pèp la li menm li pral fè ladesant lakay ou. Ou mèt poze. E di gang ou yo prepare yo. Paske farin nan pap vin nan menm sak. E jodi a, on prezidan pa on jwèt. De gran militan pa on jwèt. On delege depatmantal pa on jwèt. On jakadè pa on jwèt. On komisè gouvèneman pa on jwèt. Gade, pa poze nou pou nou wè. Paske mwen menm jodi a, mwen menm, m pa ka konprann pou w ap di m renmen Gonayiv. Konprann? Konplèks la pa ka fèt, ou pran lajan konplèks la, fon 500 milyon fon dijans lan, ou fè, ou voye gang al fè presyon, menm sou twou ki te foure Gonayiv yo ki t ap fè drenaj yo, ou voye gang ou al fè presyon pou yo ba yo siman pou yo fè kay. Se kòmsi ou pa ka achte on 2 300 sak siman ba yo pou yo fè kay. Konprann? Donk, ou son kansè pou depatman Latibonit. Ou son pyèj. Ou son eleman danjre. Konprann? Paske w ap antre gang nan vil la, vil la pa t konn gen gang. W ap antre gang nan vil la, konprann? Ou pran vil la pou w redwi a ou menm. Se Dedwin, ti Dedwin kote w soti yo, nan tè sale. Pa ti Dedwin, nan tè sale kote w soti yo. Se la a wi. Ou konprann? Pou al mete gang ou yo, pou yo teworize. Pa moun Gonayiv. Paske moun Gonayiv gen twòp moun sivilize, gen twòp moun serye nan vil la pou wi. Gen de moun ki kite peyi a, ki kite vil Gonayiv, ki di yo pap tounen Ayiti, yo pap tounen nan vil la ankò. E depi w wi. Men e pa tout moun k ap kite vil la pou ou, paske e pa byen prive Kamèn Kantav li ye. Konprann? Dayè, ou pa yon bon Gonayiv. Ou renmen Gonayiv konsa, 21èm syèk moun ap kaka atè, ou renmen Gonayiv, Savann Dezole tè ap gaspiye, Lasalin nan menm sou Raboto e pa pale, ou pran yon izin ze w al mete l Leyogàn. Epi ou renmen vil Gonayiv, ou renmen jenès la, epi se dè tè moun ou vin dè vòlè pou vin met anèks. Leyogàn se anèks wi pou te met la. Santral la te dwe Gonayiv wi. Konprann? Oubyen, dayè, moun tankou w, gen de betiz ou komèt nan vil la. Moun tankou w, tan pou ta komèt betiz sa yo. Jan w te parèt an 2006. Lè w ap antre nan Byenvni Gonayiv la, yo ta dwe jwenn nan antre Gonayiv yon, ann di yon byenveni, yon patrimwàn de la tortue wi. Men ou son desepsyon pou la fami. Son kansè. Ouch. Ou santi. Waw. Antouka. Farin nan pa vin nan menm sak tonton. Enhen. Ou te gen senatè, ou gen dezyèm senatè, ou te gen 3 senatè, ou te gen depite, ou te gen majistra. Apa, daprè ou menm, ou te bezwen yon prezidan pou vil la ta avanse? Ou pa t bezwen prezidan. Non! Ou pa t bezwen ni Martelly ni Jovenel Moïse pou vil la te avanse non. Kansè! Okontrè nou pito vòlè pito pou n ka voye al sere nan bank an Swis. Antouka, dènye fwa w chèf nan vil la, tande papa. Je moun Gonayiv pa nan mouda yo ankò. Je moun depatman Latibonit pa nan bounda yo ankò. Kri triyonfal sa a, larive triyonfal sa a ki te resevwa Jovenel Moïse anndan Site Lendepandans lan, ou wont salòp, ou wont paske ou pa ka fè, ou pa ka fè bagay sa a, ou wont. Ou wè fè pèp la ap kriye kijan pitit yo a pral lekòl. Ebyen pral gon ouvè, on antre lekòl trè sevè avèk paran avèk responsab lekòl yo. W a voye vin tire sou yo epi w ap wè sa k ap rive w. Nan videyo w ap gade Gonayiv. Ou konprann? Ou sanble a parenn.